moun ki te di m konsa, oh, il n'est pas nécessaire, j'aime bien la vidéo, j'aime la chanson, mais je trouve que c'était pas nécessaire de mentionner le type. Lè ou menm ou monte w al nan entèvyou, ou tonbe site non m, w ap sal non m, w ap bay manti sou mwen pou ka tèni repitasyon mwen, ou panse ke m pral pran mikwo pou m al pale de ou tou? Non, je ne peux pas faire ça parce que j'ai une vie, j'ai mon micro. Je peux utiliser mon micro et c'est ça que je fais maintenant. Je suis en train d'utiliser mon histoire. Mezanmi kòman nou ye? Bonswa tout moun, byenvini sou Okam TV. E se avèk anpil plezi nou antre lakay ou pou n kapab prezante w yon lòt epizòd Okam TV News. Alò jan m toujou di l, pran ti chèz ba w, chita, enstale w konfòtableman, epi enjoy kontni enteresan sa ke nou pote pou ou. Pa bliye abone avèk nou sou TikTok ak Instagram. Nou poste videyo chak jou sou rezo sa yo. Jodi a nan news nou, nou pral fon ti pale sou dosye Annie Alerte vs Mikaben. 17 fevriye k pase an, nan yon entèvyou, Mikaben te fè deklarasyon sa. Annie Alerte. Monchè, sa se yon bèl kesyon ou poze m la. E se yon, m sonje epòk sa. Èske m te renmen avèk Annie? Pa egzakteman. Èske nou te gen yon fling? Wi. Èske nou te gen yon, èske nou te ansanm a yon moman done? Wi, nou te ansanm a yon moman done. Men, Vrèman? Men, nou pa t renmen ofisyèlman, kòmsi m ta di w ke nou te mennaj ap kenbe men nan lamen. Èske w konprann sa m di w la? Nou t ap, nou t ap stike sèlman? Nou t ansanm. Sa vle di ke, men mezanmi, nou t ap vire. Nou t ap vire. Nou sonje pil tole bagay sa te fè? Ebyen, yè aprèmidi nan yon live sou Instagram, Annie Alerte presize e konfime ke dènye mizik li soti ki rele Kite yo pale an, se yon repons dirèk li voye bay Mikaben. Si ou te ne pou t on sipèsta, pa gen anyen ki ka anpeche w sipèsta. Moun k ap pale, moun k ap di, de moun ki te renmen avè w, yo vin, yo al lakay ou. Yo chita a paran w, ou al lakay yo, yo chita a paran yo, ou manje sou menm tab avè yo, epi y ap ouvè bouch yo nan entèvyou pou yo di ke yo pa t renmen avè w, jis pou kisa w konnen? Paske yo wè petèt ke ou pa nan menm ran sosyal avè yo, ou pa, ou, for whatever reason nan, m pa konnen ki rezon, pou ki nenpòt rezon ki te dèyè sa, sa l te ye a. Pa kite sa jete w, wi l ap fè w kriye. Paske mwen menm, mwen, je suis quelqu'un, quand j'aime quelqu'un, j'aime avec mon cœur. M pa janm renmen avèk tèt. M pa moun ki renmen ak tèt, mwen renmen pasyoneman. Menm jan m fè mizik pasyoneman, m renmen tout sa m ap fè nan vi mwen fè l pasyoneman. E a moman ke m t ap fè l la, èske se pa t yon erè l te ye? Petèt li se t yon erè, men se menm moun sa ki te pi cho pran telefòn, ap montre m, malgre manadjè m te fè m siyen papye ke m pa gen dwa janm di a kiyès m ap sòti wi, ok. Moun nan pran nan videyo, fè videyo ap fè w konnen ke o ou se mennaj ou se mennaj li, epi aprè li menm ankò avèk bouch li k ap ouvè bouch li ap di w li pa t avè w. Sa brile, men èske sa ap fè m anpeche m avanse? Non, byen okontrè, sa sèvi m zepon. Mwen menm m di s on kòk gagè m ye. Tout sa w fè m pou blese m, pou fè m ret atè a, se li. Mwen m toujou di moun sa, si w ta, bon, si w pa ta renmen m avanse, pito, si w pa renmen m avanse, ok, cheri m geri, Akim, m geri. Si w pa ta renmen m avanse, pito ou di bagay de byen sèlman, sèlman de mwen. Depi w pran letan w ap detwi m ak pawòl nan bouch ou. Konnen mwen gen de moun ki konn istwa, mwen pa kache verite m, mwen vin sou fanatik mwen san filtè. Ok, mwen vin sou fanatik mwen san filtè, yo konnen m, yo pran m pou moun mwen ye a. Yo konnen m s on ti kriye, yo aksepte m konsa. Yo konnen lè bagay la di pou mwen, y ap konnen l. Yo konnen lè m kontan, y ap konnen l. Yo konnen lè m fache tou, y ap konnen l. E lè kè m pèse, m pa janm kache pou m di yo sa. M pa moun k ap kache, k ap kache pou m benyen, m ap benyen kache lonbrik. Se menm jan, yon moun ki te di m konsa, oh, il n'est pas nécessaire, j'aime bien la vidéo, j'aime la chanson, mais je trouve que c'était pas nécessaire de mentionner le type, whatever, whatever. Ou pa t sipoze tounen avèk istwa tip la nan videyo a. Je vais vous répondre aujourd'hui même, je vais vous dire ça. Moi-même, je chante ma vie. Je chante ma vie, je chante mon quotidien. Tout ce que je chante, tout ce que je chante, c'est ma vie, c'est mon histoire. Alò, se mikwo a m genyen kòm zam. Se konsa m ka reponn. Lè ou menm ou monte w al nan entèvyou, ou tonbe site non m, w ap sal non m, w ap bay manti sou mwen pou ka tèni repitasyon mwen, ou panse ke m pral pran mikwo pou m al pale de ou tou? Non, je ne peux pas faire ça parce que j'ai une vie, j'ai mon micro. Je peux utiliser mon micro et c'est ça que je fais maintenant. Je suis en train d'utiliser mon histoire pour inspirer les autres. Ou konprann? M p ap janm, sa p ap deranje m ke on moun ou deside du jour au lendemain w al pran radyo pou w ap bat pou tèni repitasyon m. Sa pa ka deranje m, paske mwen konn verite m, je vis ma vérité. M ap viv verite m. M ap viv lavi m. Mwen chante lavi m, mwen p ap bay manti. Mwen pa moun k ap vin di w, oh, j'ai des maisons, j'ai des voitures, j'ai this, j'ai that, epi anndan m, mwen pa bon. Lè m grangou fanatik mwen konnen l, paske n ap wè l. N ap wè l, m pa janm kache sa. M t al nan Digicel Stars. Dayè, on moun panse ou ka dekouraje m, ou pa ka dekouraje m. Mwen s on moun, m s on fanm batant mwen ye, m s on fanm konba m ye, s on konbatant mwen ye, ou pa ka dekouraje m. Alò, ou konprann, on timoun ki kòmanse depi a 14 ans, ok, j'avais 14 ans. Lè m deside al nan Digicel Stars, j'avais que 14 ans. On timoun 14 ans ki deside kite lakay li, k al nan konkou san paran l pa konnen, ok, san l pa konnen kote l ap jwenn kòb pou l vote tèt li, ki deside k al nan konkou, ki pou vin moun sa l ye jodi a. Ou panse ke ti sa w ap di ka dekouraje m? Non, non. Je vais te laisser parler parce que c'est tout ce que tu sais faire. Tu sais faire ça, moi je sais chanter. Quand tu parles, moi je chante. Là c'est ma différence. Se sa k fè diferans. Ou konprann? Se sa k fè diferans mwen. Ou pran bouch ou pou pale, ou pran bouch ou pou kraze repitasyon. Mwen menm, mwen pran mizik mwen pou m enspire lèzot. Je prends ma chanson, mon histoire pour inspirer les autres, pou m ede on lòt moun konnen, menm ke w soti nan on fanmi ki ba, jan yo di l la, malgre pou mwen pa gen okenn moun ki ba, paske nou tout n ap mouri. Èske kounye a m pa respekte moun k al lekòl? Wi, j'ai beaucoup de respect. M respekte moun k al lekòl, m respekte moun ki fè de efò avèk lavi yo. Men on moun ka panse kòmsi ou ka itilize istwa m pase m pou desann mwen, je suis désolée pour vous, ça ne va pas marcher. Parce que moi, j'ai ma vie, je me connais, je connais Annie Alerte, je vis Annie Alerte, je suis Annie Alerte. Tu peux pas me dire, ou pa ka, tu peux pas oser me dire, ou pa ka oze vin di m kijan pou m viv Annie Alerte. Ok? Paske se lavi m, se mwa, se mwa an swa. So voilà. Ou imajine. Chantè Vayb la, Michael Guirand, pa t rete bouch be. Li te fè kòmantè sa anba live Annie an. Atis la ekri, Kanalize enèji a nan mizik. Se nan moman sa ou fè pi gwo hit. Pa pèdi tan sou live. Sa pa rapòte. Kounye a kesyon pa m pou ou. Sa gen 2 zan depi Mikaben marye e gen yon trè bèl fanmi. Èske w panse li te nesesè pou Anie Alerte bay yon repons nan moman sa? Fè m pa w dopinyon w anba nan kòmantè yo. Pa bliye like video sa si w renmen l. Abòne pou w pa janm rate nou poste. Pataje l plis moun va wè l. E san plis bagay pou m ajoute. Ils vont dire que t'iras nulle part. Ils voudront te mettre à l'écart. Ils vont dire que t'es fou, que t'as perdu la tête, que tes idées sont bizarres. Ils vont dire que t'iras nulle part. Ils voudront te mettre à l'écart. Ils vont dire que t'es fou, que t'as perdu la tête. Poursuis tes rêves et t'en fous pas des autres. Yeah. Tande m? Yeah. Winnie, la musique est tout kote ak tout vidéo. Bien sûr, Winnie, la musique est tout kote ak tout vidéo. That's it. That's it.